Enfòmasyon! Enfòmasyon! Ou konnen mwen menm se atè a m ye. M tout kote. Enfòmasyon. M ale nan Palè Nasyonal, Louko Désir. 80 pousan nan nèg nan Palè Nasyonal yo pa dakò bagay krèy la. Sa w di m la a? Oh oh! 80 pousan nan nèg ki nan Palè Nasyonal, paske j'ai été au Palais, en train de discuter avec les agents de CAT, les agents de l'USP, les agents de l'USGPN, ils m'ont fait savoir qu'ils ne vont pas accompagner cette question de sept personnes, ok, de ce conseil présidentiel. Yo pa wè kijan li pral fèt. Palè Nasyonal an bandisyon nan moman n ap pale la a, nèg yo di yo pa nan bagay sa. Yo di yo pa pral akonpaye, yo pa konn si yo pral dèyè konpayi sekirite. Tande byen sa m ap pale la wi. Sa w di m la Ezayi? Sa m ap ba w la se enfòmasyon li ye wi Louko Dezi. Enfòmasyon. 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 J'ai parlé avec des agents de 4 team, des agents de l'USGPN, des agents de de l'USP, ok, se 3 kò sa ki gen, se 3 inite sa ki gen nan palè, nèg yo di yo pa pral akonpaye konsèy prezidansyèl. Donk, yo pa konnen si se pa ajan sekirite. Yo pa konn ki bò yo pral, yo di si yo pral enstale, e pa nan palè. E pa nan palè. Tande byen sa m di la wi. E nouvèl m vin ban nou la wi. Pele, pe, pe, pe. Wendy Phel, nou gentan konnen se kòb ki nan menw pou pale Guy Philippe mal. Ou pa ka devye pèp la ankò. Je nou vin kale pou sa w fè peyi sa. Sispann. Sispann patnè m. L ap bon pou ou. Sispann pran timoun damounen pou mennen pèp la a lerè. Sou Jovenel Moïse, ou pa t janm pòs anyen de Jovenel. Jis nou vin rayi Jovenel. Se ou menm. Se ou ki koz nou te rayi Jovenel. Ba nou yon ti chans non frè m, tanpri frè mwen. Ba nou yon ti chans. M ap mande w, m ap mande w padon. Kòm m konnen se ti grangou ye, se ti visye w ye, se kaka w konn manje. Men gade, voye non voye m, m gen 1000 dola la m voye tout ba ou menn. Pou sispann menn, tanpri, rann nou yon sèvis bro. Nou gentan konnen se kaka w manje, w ap bay pitit ou manje lajan sal. Gade, ou pa bezwen pran kòb nan men lòt pati pou pale Guy Philippe mal pou nou. Nou gentan konnen se djòb w ap fè frè m. Gade, voye non pou mwen, m gen 1000 dola la m jis voye l pou ou patnè m. M ap dekrase kanè bank mwen m voye pou ou frè m. Kite misye an repo pou mwen non frè mwen. Sa w fè peyi sa, ti Izo, Babekyou pa ka pale non. Se ou k detwi peyi a avan nèg ak zam yo wi Wendy Phel. Bay peyi a yon ti chans non frè mwen. Nou chwazi lidè nou. Kite nou a Guy Philippe nou non zanmi. Bay nèg la vag non men. M ap mande tout Ayisyen, ann al ripòte paj, ann elimine paj misye a non. Ba nou yon ti chans. Ou wè nèg Mikwo Ayiti yo poze. Nèg Mikwo Ayiti yo poze. Yo pa ni pale de Guy Philippe. Nèg yo wont, yo wont wi. Radio Caraïbes, Radio Zénith, de lòt radyo, se wont nèg yo wont. Nèg yo wè yo fin pran ti kòb la. Kot yo pral jwi l? Nan ki peyi yo pral jwi l? Nèg yo se wont. Ba nou yon ti chans non frè mwen. N ap fè yon lakòlèt pou Wendy Phel, pou ka manje kaka ak fanmi kolangyèt manman w. Kite bouda Guy Philippe an repo. Kiyès ki blofè a? Ou menm sa w fè peyi sa sou Jovenel Moïse? John Colin Morvan, e dènye fwa m ap di w sa, ou se yon ti vòlè nan akademi, yo mete w deyò nan akademi an pou vòlè. E sa ke w pa boukle sik lan fòmasyon polis la. John Colin Morvan, ou se yon vòlè telefòn, yo te, ou te kenbe w nan vòlè telefòn nan akademi de polis. Ou se yon vòlè telefòn. Ou vòlè telefòn, yo mete w deyò nan akademi an. Men Ezayi pa, yo pa mete Ezayi deyò pou vòlè. Kazye jidisyè m vyèj. Ale demande a la direksyon jeneral, a la direksyon santral de la polis jidisyè. E mes camarades de promotion, ils sont fiers de moi. Très fiers. Donc je voulais vous le dire ce matin. Petit crétin. Sachez bien, vous avez affaire à quelqu'un qui se connaît. M pa gen dosye vòlè nan lapolis. John Colin Morvan. Moun devan lopital jeneral yo, famasi yo brile a. Se Moyiz ki te di, brile tout bagay nèt, kraze tout bagay nèt, y a rebati. Yo lapè Bondye avè yo. Si nou bliye kiyès ki te di sa, se Moyiz Jan Chal ki te di l, lapè Bondye avè w, brile tout bagay nèt. Se pa t Viv Ansanm ki te di sa. Kounye a, mwen panse fò nou ta al kot Moyiz. Yes. Kòmanse pote papye ba li, di l men sa nou gen brile, lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pou Moyiz degaje l pou li. Men bagay la. Men yo pawòl toujou. Ayiti se on peyi espesyal. Kounye a m pral konn sa k lakòz, ou mèt ale. Lapè Bondye avè w. Menm moun mouri an Ayiti ap pran kout pitit. Ap pran kout pitit. Manman frenk. Menm moun mouri an Ayiti ap pran kout pi. Nou wè anba yo. Tout bagay la sanble pa klè non. Egzanp, e pa Moyiz di li se pitit Ou se kriminèl, w ap travay pou oligachi a, sa fè lontan yo pran w. Èske se pa yon kout pitit li ye? Si w wè jiskaprezan konsèy la poko ka enstale, Lavalas mete avèk Montana, yo enpoze de bagay ki enposib, ok, ki vin sèvi yon kòm fòs de presyon sou pitit Desalin, pou pitit Desalin ta menm retire kò l. Sa vle di ke Jean Bertrand Aristide l ap jwe la les mains et les pieds pou l kapab asire l ke la présidence du conseil se Lavalas ki gen l. E li alye l avèk Montana, ok, pou yo arive atenn objektif sa a. Kisa k pase? Gon tèks ki fin pwodui. Konsèy dè minis lan li apwouve konsèy prezidansyèl la. Sa, yo pase premye etap sa a. Men mentnan, le document de fonctionnement du conseil, se li k bay pwoblèm la nan moman la a. Gon tèks ki fin pwodui. Les parties concernées yo dakò sou tèks la. Tout moun siyen pèmèt tout. Demen maten, Montana tounen avèk yon lis de ajou. O nou pa t kwè tèl bagay, o tèl bagay fò nou ajoute l, o sa fò l ladan l. Epi sa w tande a, bagay la vini pratikman tèt anba. Luis Abinader y el PRM tienen 41.5% de intención de votos, la Fuerza del Pueblo 37.5%. Y eso lo saben en Palacio. Repítalo para confirmación, como decíamos antes. 41.5, Abinader tiene 41.5 y nosotros tenemos 37.5. Y usted verá, 37.5. Y usted verá que en la medida en que se acercan las elecciones, esos son los datos que van a salir a la superficie. Usted verá. Esa brecha se va a ir reduciendo. Cada vez más, y tendrán que decir la verdad. ¿Eso que usted cree que están manipulando las encuestas? ¿Y qué encuesta dice esa, doctor Fernández? Ellos en Palacio saben cuál encuesta lo dice. Ellos allá saben muy bien. Se sabe quién, claro, ellos lo quién saben hizo la encuesta. Perfectamente. Es cierto que hay la posibilidad. Y por esa razón, escúcheme, Ramón, y por esa razón la semana pasada, cuando lo vieron, convocaron una reunión de emergencia. Mira ahí cómo está. Migración se tiró aquí al hotel, ya tú sabes. Le cayó atrás esa guagua amarilla agarrando a everybody, papá. Se la atravesó, fue medio a medio. Pum, pum, ¿qué es lo que? Todo el mundo, muchacho. Esa gente pasaron élite por aquí, fue. Élite, élite de verdad. Hasta ventanilla y de todo le rompieron a esa guagua. Ya tú sabes. Expreso, amarrado. Todo el mundo. Habla, loco. Mira cómo ellos le agarran. Ki telefòn m ap pale ansanm avèk ou? Telefòn, m pa t vin ak telefòn pa m.